Kesyon fondamental ka pose, eske les Ameriken douwe les Haitien sekurite? Ambassade Ameriken pey nan peyi d'Haiti, apre jurnalis nan telemetropol te fin pose l kesyon, li di wii. Oui. Yo kominike ansama gang yo, sitou nan sakige awe ansama vek kesyon sekurite yo. Vite lom ka ap tire la, yo toko, ko... alo vite! Nan, ou ka toujou tire wop? sa pa gani, mwen ti retiro men. Deklarasyon sa, fe Aisyen maldomi. Wè sa ka pase la nan peyi da Aisyen? Mwen men mwen mde djou, nan kafou nou rive ya, Mais nous, mais, mais nous, Soit nous accepter de nous, nous ou bien nous retourner faire bac. Et puis, tout, qui derrière, nous tomber là-dedans. qui dit les Américains ne pas de ça, c'est karma. Mais attention, mon gens qui dans pays d'Haïti? Est-ce que c'est Américain Américains qui mouri Et un pile fois, Lè ou tan de Amerike fure pi el nou bagay, sou anon gen, ou bi el pren pozisyon, premier bagay pou mette nan tetou, se parce ke, me chèr compatriote, eterelle li di, ah, la, gen bonti bagay mwen kapab jwen. Kle, se zafel, l ap jere. Se eterelle, l ap chèche. Se la jan l la bouske. Kèsyon trafik zamakbal nan peyi d'Haïti, sa gampil la jan. Se normal pouè les Amerike kampe. Men, za fè sekurite nan peyi d'Haïti, sa se pa responsabilitel. Sa se responsabilite dirijan Haitien. Li pa douè Haitien sekurite. E anpil fwa, me chè ou kompatriot, Faut qu'on comprenne. Raison qui fait qu'on est fâché, qu'on fâchés, qu'on a gagné, c'est pour les Américains. Mais attention. C'est pour le monde entier. question de sécurité n'a pas l'air. Haïtien, k'ap mouri ça pa pas gardés, Ce n'est pas Américain, k'ap mouri Ce n'est pas Dominique, k'ap mouri Ce n'est pas Haïtien, Cap-Mouri. Ça n'a pas l'air. S'arrêter ensemble avec les Haïtiens pour les dégager, mettre la sécurité la caille. E kou nya la goun lot bagay ou suppose kompren. Le yon ambasade, kapel djou kon sa, oui, yo negosye ak gang yo. E me chè an kompatriot, negosyasyon sa yo fè, se pou ki sa? Se pou kesyon sekurite yo, nou dako? Tan zan tan yo pale ansam avèk mèsyo yo, pou kesyon sekurite yo. pour sécuriser l'ambassade. Même si vous avez tout le monde à déplacer, même si vous tenez des coups de balle à chanter, mais combien de fois qu'on de fond coup de balle sous l'ambassade américaine Jamais. Et non seulement ça, tout, le peuple haïtien comprend bien ça, m'a expliqué, là, là. Les Américains disent, ils ont mis 2 millions de dollars sous tête de de l'homme. 2 millions de dollars, ça yon mette sous tête vite l'homme. Vite l'homme pas À quelques kilomètres de l'ambassade américaine. Ça ne fait pas, pren vite l'homme. Non, vite l'homme pas un menace pour vous. <laughs> vite l'homme pas un menace pour vous. C'est pour où vite l'homme son menace. C'est où l'abtouye? Ça ici l'abtouye. Est-ce que c'est l'Amérique l'abtouye? Non, l'abtouye, l'Amérique. Haïtien l'a ptouye, et mais c'est avec dirigeant haïtien qui dégager, y a marre l'homme, même s'il si mettait 2 millions de dollars sous tête. Mais ça qui est intéressant dans le dossier, c'est la journaliste a posé question, mais si les Américains a négocié ensemble avec les gangs pour question protection, yo est-ce que l'État haïtien pas t'a supposé négocier ensemble avec les gangs pour jouer la paix, ils disent non. <laughs> ils disent non, ils pas supposé négocier. L'État haïtien, les dirigeants haïtiens, non, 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 non. Ils pas supposé négocier. Et tandis que l'ambassade lui-même l'a négocié ensemble avec gang pour question de sécurité. Pour ne pas tirer dans l'espace. Pour les gagner au camp loin. Ok Fwese sebyen eme nan deklarasyon sa ge bagay ou supose kompran. Ambassade a tou di ou tou, nek ki nan tet leta se gang yoe, gang a gang pa ka diskite, se kout zam ki pou mare. Me go lot bagay pou kompran. Mwen la mdi nou Ameriken pa dowe nou, blan pa dowe nou, se nou pou degaje nou met sekurite la kay nou. Koman fe chak sa nou fe nap di m blan pa vle, blan pa vle, blan pa vle. Et an diske blan li menm la fè sal vle, manti, sè paske nou pa onèt. Sè paske nan tèt peyi ya, sè dirijan gang nou geye. Pa gen problem, lo sitwayen haisyen dim, pa de negosyasyon ansama gang. Pa gen problem, ba se gang yo fè. Me koun ya la, gade ki model dirijan ou gen nan tèt peyi ou la. Eske ou se moun serye, eske ou se gang. Ba se ou wè e jounen jodi ya, Nou rive nou kafou goun miwa ki anfas moun pe payisyen. Miwa se ki sa? Li di, sak pa peche ya, fe premye koutouche la. Gade tet ou nan miwa, di esko pa koupap nan sityasyon sa. Kouprenn biye. Pa de negosyasyon ansama, ansama vek le gang. Se bien, pa de negosyasyon, gang yo touye, gang yo kitnape, gang yo met moun deyo. Me kounya la, voyejo gade nan tet peyi ya, ki eski la dan? Eske son moun onet ki kapap dra son egzamp sou gang? E si moun gite nan tet peyi ou la, yo te onet, gang nan patap genye komporteman sa? E ambasade adzou, pa de negosyasyon ansam ave, gang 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 bakap negosye, se kwa l'histoire? Nan tet peyi ou la se gang ki la dan? Ce qui fait le ça, c'est parce qu'on connaît la majorité n'est le gouvernement aujourd'hui, le conseil présidentiel. Ils fait partie des gangs pour arriver côté de ces gangs. Ils ont sanctionné paquet de gens qui gagnent des partis politiques. C'est vrai que ont retiré quoi, mais c'est eux-mêmes qui montaient. conseil présidentiel, peu être. Ils ces gangs. Et rappelez-vous, le 7 juillet 2021, ils ont assassiné président. Aïe, ay, aïe, ay, aïe, ay, mon Dieu. Les causes sont beaucoup. Pas de négociations ensemble avec les gangs. Pas de problème, c'est très bien. Mais qui est ce qui a Qui est ce qui a Ou même citoyen, ou même mon honnête, ou dit « On pas dans négociation. » négociation. Foucault dit, On pas dans négociation. Il y a dit, il pas dans négociation. Mais voyez, je regarde qui est dans le pays. Si se pa de moun ki genye de dosye de korupsyon sou yo? Of course. E sa page lontan? Touwa konseye prezidentiyel, nou yo fe skandal, nan kesyon korupsyon pe pa yise. Si kat ve mil dola yo, kesyon san milyon gouda pale, Le ULCC yon estitisyon kon sa fin mette rapol de yo, negyo si yon rezolisyon yo, yon rete ret nan konsey prezidansyel yo. <laughs> Me chan kompatriyot, ou ka pa komprende nan ki sopren? E kou nyan la, pa, no, pa, ne, pa gen negosyasyon ansama vek gang, pa don. E, ki eska bo sekirit anko? La polis nasyonal. Ki es ka bay la polis nasyonal formation anko? Les Etats-Unis d'Amerik. Ki es ka bay la polis materyel pou kwaze le gang anko? Les Etats-Unis. Oui, se li ka bay. Ki es ki toujou apote ti ed, ti manje, ti bot, ti dis, ti dat pou la polis? Ambassade Ameriken. Ouay? Fosken ya debake nan peyi d'Aiti. ki es ki bayo e materyel prepare baz an jeneral pou m di, ki es ki responsable logistik pou fos multinasyonal la ankor les Etats-Unis d'Amérique, pa vre? E pi li mem <laughs> la p negose avek ganyo pou la apel? Ou e la sekurite dan tou sa? Ay, ay, ay. Pa pa isye souke kono, baka yon kle devan zyon. Moun ki nan tet peyi ou yon, yon pa onet. Yon se devole. Moun swa dizan ki djou la p kopere depi 1900 jamen. La bay policye ou formasyon. La p cheshe materyel. Tan zan tan la p augmente kapasite la. pou l fe ki sa pou kreze le gang, li menm la te negosya gang nan pou sekirite pal. <laughs> a la kote ge koze pa pase nan peyi da iti. Bonjou Makus, le koze son boko. Bonjou Fouko, bonjou a tout moun kap ka suive live lan matin, e, mwa ou tap frapi tre seryousman ap dap tande, e, mwa ou, ou touche maling nan, Et moi, mèm jè avèk ou mèm, mèm jè tournè eh, tendè ki ambassade amerikèn avouè ki li kon tabli de kontak avèk de chèv de gang. De tan zan tan. De tan zan tan. Exact. Et, ou de servis nan avantaj certainman ambassade la. Sekirite. Si tu tu mm. le tabli kontakè son kesyon d'interè. Mè sa ki yon ti jan atire atensyon mtou, uh -huh. se fason ambasade amerikyan di la, alèz. Poutan son diplomat. Se kom si ryen etè. Se fason foko pou lte fèn santi sa, se nè pat di sa. Daryè se diplomat li. Li pa diplomat san rizon, li pa diplomat pou grèmè si. On diplomat lè la palè. Fwa kou fèn anpil pou detekte Salve l'idia, li pap di l'klet. Est-ce que son fason pou yo di nou ke Etats-Unis et san diplomatie, li montre ou ke se li menm kap kontrole tout prosesus politik ki gen kontrole et tout appare repressif l'Etat, la polis, et tout servis kansayman, l'armé. Est-ce que fwa sa ou vle di nou ke pa gen afe diplomatie nou la ge bagana nan kol etou? Bon, Mwata vwese. Sipon diplomat, li goun angaj. Goun jen yo apren ni pale nan l'ekol e swa nan wèlasyon internasyonal ou bien swa lè la bin diplomat li goun jen yo apren ni pale. Lè lè gèl konsan nan menou an, eske se pa dil di nou ki, bon, pa gen, gen voal anko, pa gen rido anko, pa gen an be balan... Pa gen ben kache lombrik. Pa gen ben kache lombrik anko, Aha. Nou menm la Etats-Unis, se nou menm kap menen ki kontrole apare l'Etat, ki kontrole apare repressif l'Etat, ki kontrole menm mouvment sosyete a li menm la, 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 la pfer. Yo kle ave nou, gan pil moun kap gade, a, ba elan sou aspek gang solman. Men, neg yo di nou ke se yo menm, yo di ala yo di nou, se yo menm ki met sistem nan. Dok, E fon kon pren bien, depi kek tam ap dil, m fey emisyon deja, sa gen 1 an, sa gen 1 an et demi, ke lè nap pale de sistem, gen 2 bagay pou n'gade. Gen akteur politik yo, gen gen des akteur au nivou de sosyete, sosyete sivil, sekteur prive, ki yo menm gen de pratik ki alè nan avantaj Etasuni, son parti nan sistem nan. Mè sa ki piye pote nan sistem nan Foucault, e se moun kap kontrole sistem nan. Moun kap kontrole sistem nan ki palote ke Etasouni d'Amerik la pfele depi 1915. E se pa mwen ki dil non? Foucault. Mm -hmm. Michel Souk aple de dil. Petet ke nou pa prete atensyon anseman vek li. Mm -hmm. Gan pil lot istoryen ki dil Mwen mkebe Soukamp Y oui. aksè vokou plis avèk audio, avèk video E souper mentale kon sa mka Mèm fè moun yo onti ilustrasyon Pote mm -hmm. Michel Soukamp explike Ke se Etat-Unis ki met sistem nan A l'epok e, Mkabab di sou du valye Mèm avan du valye Se l'armè vreman tè devan kom institisyon Etè kon n'utilize l'armè ya Jodi apagon l'armè ki operasyonel Apagon l'armè ki gen nam Ki byen kampe la pou utilize la polis, la pou utilize gang tou, pwoske a la plas de l'arme se gang. Pwoske gang yo se de moun ki a omer yo e, se vre yo ilegal, men se de moun ki ka met presyon, se de moun ki ka met instabilite, se de moun ki ka destabilize, donk tout moun ki ka destabilize, ki ka kreye instabilite, li yo ka utilize l. E met sistem nan ka utilize l. Map kwape la, map bo ma avanse, pour retourner parce que je illustré pour mon des séquences audio au moins de Michel Souka qui a parlé de nan niveau d'abord négocite a défendre système nan a pour mettre système et que ki niveau tout et next sa participer nan une crise sous crise qui fait payer pas comme Hum. Ou dem konni Marcus tout là OK? Garde tout là OK. OK. Et pendant que vous avez fait cette recherche là, bon bagay ou dit qui a tiré attention. C'est <laughs> question ou Oui, Ouais, bon dit peuple là déjà, ça pas étonné. Raison qui fait ça pas étonné Marcus parce que bagay yo clé devant nous Les États-Unis pas ka continuer faire hypocrisie ensemble avec nous. Yo oblige clé Parce que, Marcus, en 21e siècle, quand t'es gué réseau social, quand t'es gué internet, bagay yo paré ta teme même, pas gué kase fè y kouvri sa anko. Komo fè pou tou anèk? Nou di, se yon se yon denye transition ap fè. Pas vre? Pou nou mette peyi ya sou ray. Et puis, ambajè nou tout, ULCC, yon institution sérieux kon sa nan peyi d'Haïti, mette yon rapport de yon Montre koman trou am ap dan konsey presidansyel a boule l ajan. Jusk ap rezan, yo pa kon jom demisyone, <laughs> Markus. Si nan pe yo la, se kalite aksyon sa yo ka pose, Dok, a kwa bon? Bon mtrou bagay. Koun ya la, diplomat la prel pe ditan, fe jimnastik, ralev, gro pa. Mè mè san mi, pou ki sa? Pou ki sa tout pet de tan sa yo? Yo bli jela ge bagay la vif. Se mm -hmm. djil djou nan tèt peyi ya gang An basè gang e alò Ou wi sak pase ki fè mbaka negosya gang nan Li moutou an tou politisyon yo yo pa moun Se vre tout se yo servis li yo ewi Wè samdou la paske Neg yo pap travay nan enterè peyi da iti E rapple ou bien Le estalasyon konsey prezidentiyel Sa ma küsge de neg Yo te sanksyonè nan gang Les Etats-Unis d'Amerik Mh eh? mh mm -hmm. mh Lambert et Yuri tortue. sanctionné ou pas toi notre installation conseil présidentiel, ça veut Vla... dire que Vla... même si de... <m't> y a un représentant en conseil présidentiel la clé. Bien sûr. Et ça où ça me là. Si le pire, Pour m'ajouter, vous mm -hmm. dites que y a un représentant dans le conseil présidentiel là, et représentant c'est une moun qui est non cité dans le BNCA Eksat li, moun ami! <laughs> <laughs> e mi koun ya la, ambasady apak apè di tol. Moun kon sa mreman seman avèk les Etats-Unis. Idios fèl nan bou l figou avè sal kapèl di, e alò. Mi koun ya la, lè tout bagay sa yò ap pase, Marcus, mm -hmm. ou mèm an tanke pep, an tanke sitwayen, an tanke dirijan nan peyi ou, ou suppose, prensan ou prentan ou pou reflechi pou di, la kote problem nan e vreman. Pase, anouk lè, m rap lè m te gen yon jounalist ki te pose ambasade si la kesyon, pou ki sa lè S.E.T. remè Haiti konsal pasispan e del matè midi swa. Pase ke map lè ansan ma vò, si depi 1995, lè S.E.T. ap finanse la polis nasyonal pou lge kapasite, i pa chanm ge kapasite, la fòm mette an kesyon model formasyon an bay policye yo. Koman fè sa la kay yo yo efikas, epi sa la yo yo bay efikas. Mm -hmm. Pa jom ge ase materyel. Yo achete jodi, epi demel kazi. Bay formasyon, rapple ou sa kanada te fè. E mè mè msè depi le samdi, ah, se nou mèm ki pou bay tet nou sekurite pou ki sa. Biè ke m kon toujou ap di l'ed sekurite pa met sekurite nou peyi. Le Kanada, le yo te fin chou pou te pren tet misyon. Kanada vini l do konsal ap chèche informasyon. Li vini avèk go helikopter avyon, li fè plizien jou an lè ya. Ma kon dise Fredik te gen la akay, li pilot yo ton ti jan Fred, i mette yo nou avyon, il a gen an lè, ap pèti belè gang an lè. Apre sa yo vini abato, sou lan mè yo fè plizien jou yo pèti belè gang, nan lan mè, Ge se gen lese selman nan simitè yo, yo patal pèti belè gang. Apre sa Kanada al fè route li pou l do konsal, Et sécurité qui est dans le pays d'Haïti, il n'y a pas de capacité. Vous bien, le Canada, il n'y a pas de capacité. C'est Aïssèque pour dégager. Et puis, dans le même moment, vous attendait qu'il y a des soldats qui ont déplacé, quitté le Canada, gens, etc., pour aller en Ukraine à la bataille contre la Russie. Là, il n'y a capacité. C'est très bien, il n'y a pa pas de problème. Il y a grand monde là pas de sécurité. Et puis, c'est le Canada qui joue comme ça. Yo mette 100 milyon de dola disponib Makus pou yo bay la polis formasyon pou kapab fe faskare ansam avek sa ki la. Nan epok la, pat kogue vive ansam, non? Vive ansam pat kogue kreye, non? Pase se nan premier e, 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 anne Ariel Anriori. Koman fe ou page kapasite pou Edem dan li medya e pou pral ban mwen formasyon pou mwen mwen ge kapasite. Kote mwen pral ge kapasite, sa ma akuse. Se men mwen jan ougon timoun, ok? Ogon timoun, ou di yon voazen, e do ansam avek timoun. Voazen yon dou mwen mwen pa ge kapasite pou mwen montre timoun wan. E bil zou kon sa, ma pe e pou oui, pou pitit wak avin ge kapasite. Ki yes? Ki pral bay piti la formasyon, se piti li ankon. Ki pral bay li formasyon pou lvin ge kapasite. Kote lpral bay se pou lvin ge kapasite. Moun pa pote deja di mi pa kapab, bil pe koun yalap bom formasyon pou mvin kapab. Men se kwa l istwa? Sa sa vle di. E wkoun kote bagay la bel anko. an la ankon. Pendan touta formasyon sa yo yop bay la polis nasyonal, anpil polis yap kite peyi da iti, ale nan Washington alpre formasyon. Ok, chef police les chefs police tourner c'est toujours aux États-Unis, voyez. Mais qu'on y a là, qui fait gang au monté comme ça? Pour qui ça, aujourd'hui? Il a besoin de sécurité, n'est pas la police nationale, ça y a formé. Y a. Mais c'est plutôt les gangs il a pris les petits, -pr y, y. y a tiré. Mais comment Oui, ma qui Alors vite! On forme garçon. Oui, hein, ok. On peut Hein a kout bal. Avec la police, Et bien, faites attention, oui, pour qu'elle touche pas traverser. Et puis, vite dit, pas fatigué, pas ma mabba vais le jonvle la patron. Et puis mm -hmm. appelle la fin. N'a pas négocié. Mais qu'on y a là, c'est dit au dessus. Question de responsabilité, ou c'est où vous prenez. Question sécurité, c'est où même -ce qui vous Yon mm -hmm. qu Il n'y a pas qu'à avoir sécurité. Et ça que triste dans l'histoire? Qui est-ce qu'a bail qu'il matériel pour caser les gangs? Même les États-Unis ça cap discuter ensemble avec les gangs. Elle dit, il dit dans boule figue toute autorité ou yo. Marcus Anve semaine là qui ça dirigeant nous yo pour le faire. Non mais et, mon petit bon point m'en vie faire ce soir à là c'est que et de ça me à comprendre que me connaît tout. Mm -hmm. Et un problème qui posé par rapport avec force là c'est Jean ou te de résolution pour monter la force là. Et problème que ni la Chine, ni la Russie et de l'autre pays que pas dans le conseil de sécurité a été gagné avec force là au début, c'est que yo pas comprenne j'en force la montée ya. Donc s'il pas en force Nations Unies, ki force liye, c'est question en ça. Donc, et s'il pas en force Nations Unies et yo gen du mal pou yo comprenne ki force liye, dans pile pays, pas en vie, mette la jante force. Parce que yo pas comprenne ki force liye. La russi li menm li gon rezerv, li eksprimil. Li pa kompren ke nan monte fos pou al batay kon gang, e pourtant, Haiti son peyi ki indipendant, ki gen l'armè, gon histwa avèk l'armè, ki jan pou priorite ya sepa, wèmè te kampe l'armè da Haiti sou pye pou batay kon gang. Le, li pa ka kompren ke... Koman la Haiti fè gen l'armè, ki goun istwa avèk l'armè, son peyik suppose gen l'armè par rapport a istwa li, pou pa se pabli nou pren indépendans e avèk lè zarm. Nou pren indépendans avèk e grase an l'armè ki te defye pi goun armè te gen an mouman. Donk nou goun istwa avèk l'armè, nou son pep de gerye, nou son pep de kombatan, nou son pep ki kouè nan zarm. Koman fè pa gen l'armè? La Chine ni mèm li exprimer clairement il dit comme ça que pour qui ça c'est toujours les États-Unis sous dans zone États-Unis et comment États-Unis fait situation arrivée là qui situation arrivée là est-ce que Haïti pas la police est-ce que Haïti pas qu'elle l'armée dans un, dans un sens la Chine avec la Russie au même ou presque même côté qui vient ça... mettre m kapap di, on ti dout nan, jan Etats-Unis vle avanse avèk fos la. Etats-Unis tarèmè pètèt pou l'te vin niwi, oui? li tarèmè ke Kanada akompanyè lui, da yon goun mouman wè li di Kanada pren devan, Kanada di nou m baka pren devan, pse ou m m wapren devan. Men Etats-Unis terman kronen la lontan, li fel deja, <coughs> el pa bay rezultat ke tout moun tabat nan, poske, menm si yon moun ap di ou konsa ke, et, Etats-Unis te vin, li krasè la wè li... suivait suive li liens avec Aristide Likaze et Mais après ça, police qui ont mis le camp sous pied n'a pas joué pieds mains pour que la police l'a fait travail professionnellement. Et même si tu as considéré que c'est PHTK, c'est un régime qui retourne dans ça, mais États-Unis voulu jouer tout la donne. Donc, n'importe jean jeune viré là, États-Unis vont jouer dans le sang-là, ils impliqué la donne. Et c'est ça. Et la Chine et la Russie a dénoncé. Donc, et je dis à États-Unis, là où elle est en logique mettez la logique, où, la où elle est très réticente, elle ne peut pas la donne. Malgré le temps de la de la défense, et, et marc antoine Berthier lui-même, la parlé de, par bah, contre, où sont les informations information sa Foucault, qui ont pendant la semaine, 20 000 soldats qui ont projeté formés sous 5 ans. Donc, par bah, contre, en fait là, à cause de la logique de continuité de l'État, mais information sortie, ministre a publié, les vulgarisés, nous avons l'armée de 20 000 hommes. Ok, qui -ce qu a ce a formation Et bon, même Mounio, États-Unis, Canada. <laughs> Et la France à un certain niveau. C'est toujours même triangle. Qui donc <coughs> Les États-Unis, où elles ne sont pas retenues, de l'armée, elles de l'armée, elles ont monté de l'armée, elles l'armée, ce n'est pas de guetter de cœur, ce n'est pas qu'à côté de l'Angleterre, c'est parce que, la pression, la Chine, la Russie, et nous croyons que l'autre pays qui est dans le Conseil de sécurité, qui dit aux États-Unis, il n'est pas normal que Haïti, en 2024, 220 ans après l'indépendance, pour ne pas gagner l'armée, le camp bataille contre la Kali, et il dit eux mêmes, il n'y a pas de soldats par eux, il y bataille contre Gangla Haïti. Yo pa gen okine oh, teren an sa? Oh, Marcus, oh, Amerika, <coughs> ou soldat Amerikyo, gè la pa kon ki kontite l'ajan sa koute. Hey! Yo pa gen okine teren an sa? Gen yeah, teren ou gè la dan? Yo pa, efektivman, eske se Amerikyo kap mouri? Non, se pa Amerikyo kap mouri. E ma plèr se ma vò, sa ambasade a diya, moun parol mal, non? Pase se pa jodi ya, les Etats-Unis ap negosya terorist, non, nou tout sa. Sa ma vo, Marcus, non kon sa. Pase ma plèr se ma vò, Marcus, mèm nan mouvi ou kon ap gade, gè de bagay yo kon mezwe fè, yo negosye ou neg Oui. Se negosye yo negosye, ma klayan sa ma avon. Pa ekzop si gen je ge olimpik kap fet la kary yo. Yo oblije cheshe, padke se kom si sistem sekirite yo. yo pa... Non yo negosye, si go bom ki vin tombe, tout moun sa yo vin mou, sa yo pral dilemou doti. Men yo negosye kareman. Gen kote yo pase yo negosye. Me kounya la, nan sa kap pase nan peyi da iti. Se pou mou tro ankon lot fwa, sa nou pou n dekaje nou. C'est mm -hmm. nous mêmes qui pour dégager nous, faire ça nous pour nous faire. Ou t'es touché un point qui est extrêmement important. Question force multinationale là, la, la Chine ensemble avec la Russie, pas comprendre Jean le Monté. Mais ni la Chine ni la Russie tout, ne ka pas comprendre Jean le mais tout pays cette intérêt à chercher dans l'autre pays. Ah, bien sûr. Mais qu'on y a là pour cette question, c'est qui sa chef mou demandé Non mais et... La chita lori, foukou, wè la, mwen sa impote pou mda fel, pou moun yo kompon tout. La chine ak la russi, yo ta bie reme vin la. Kler, an yon dout nan sa. Poske yo bezwen etan influensyo nan karaib la tout. Si ou vo wo e jo kaj vwazen, wap wè la russi, ap wè vwambasad. Wap wè la chine prezant. Gon ban lot peyi nan karaib la, e la chine, e la russi prezant. La russi prezant a Cuba. Dernyaman la, Soumarine, Akoste e Cuba, pi oui, oui. fon demonstrasyon nan, nan, nan moustache Etats-Unis la. Ki pa ka diyen. Poske se Cuba ki invite el. Poske, si ou pa invite la russi vin na ka ou pa pren disposisyon, pa ka vini. Se ou pou pren disposisyon pou vini e la russi, surtout Vladimir Poutine, se pa fleman pou repouli nou, Poske tout peyi imperialis, se imperialis, se yon kesyon entere kap defan. Klee. Vladimir Poutine son ek, li pa menm jave komon nek kishita kap fe pos, kap fe, kap fe, e, e, pou publikasyon sou rezo sosyo. Son ek, chak jou, li nan, on liv istwa. Mise gen le sens de l'istwa, mise konen ke, debi l'independans, la ou si te genyen, on rapor avek Haiti. Klè, se pòmye peyi konè, rekonète l'indépendance hariton. Ki wè konè. Lè sa pot konè. La wè si pat jamb pasè tap kon Vladimir Poutine, dè sèk apre. Sa vè di Vladimir Poutine gen lè sens de l'histoire. E la Chine ni mèm, li, li genye des ambisyon, li vle entri an en gran moun nan zon Karayib la, poske l bezwen de nouvo marchè, pou lè tan tentakul li kom e marchè ekonomik. Wap wè lè prezant Republik Dominikèn, wap wè lè prezant Sonsei de Zilè, wap wè lè prezant an pil ti si kote nan Karaibla. Se poske yon ouve pot pou yon. Men nou men, e Haitien, se nou pou gen de lider, se nou pou gen de mounen klas politik lan ki gen ase de kouraj, ki ase Le, oubej, de kouraj, ki pou ouve pot pou la Rusi ak la Chin. M konen l pa fasil. M konen l pa fasil. Men, Se batay sa yo wik ap fè de gwo lider emerji. Se sak pou baye, on se yi de neg. E se so pa vle fè, fè ya, elik pou, elik a bon. Dok, sa yon se gwo anje diplomatik, geopolitik, mem politik, tout ki kak kozen lan mwa, on se yi de dirijan. Kle. Fè pe, yi mande sa tout. Si nan yi bouke le tepe, vò se nan yi bouke le fè la wisi apote la kaili, nan yi bouke le fonba yon bab bab etajuni, tout moun sezi. Mise filmè sekuri te la kaili, Etats-Unis pa vle ofisyel li entre, li djou ke se dwa zume kap viole, msye di pa yon problem, mba al chache de nouvo partener. Yon nan yeah. promen aksyon ke nan e boukele pose, yon kont salye foko, msye mm -hmm. fwe yon nan dirijan ki gen plus mwayen de el entre nan peyi ya, se le prens du, e, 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 le mil du Qatar. Yes. Se le kap debake, se plouzyon milyar de dolar, deja avyon ke msye monte a jet prive msye. Mm hmm. Se, se, de milyard de dolar ke investi la dan pou sekurite pou jen apakopanyel poske ouwe da wè ou gen avyon an le ya e pi tou gen, plus yon lot avyon kap sekurize l panan an le ya Dok, misye ateri nan airport e San Salvador, li vin pase tan la kainan i boukele ba moun sou komanda sa vle di <laughs> le misi kata, debake San Salvador li domi, li manje li bwe, li fejou se yon lout pwisan, sou ke Nous ne pouvons pas venir pour une même là. Moins sécurité. Donc c'est un pays que le monde a confiance puis on vient. Pourquoi est-ce que Bouquet fait ça il bailleurs ont crédit auprès de l'autre pays. Et ça, Bouquet était a fait pour lui. Et Marcus, Marcus, Goubagay Bouquet dit qui très très important. Et Gouaction pose tout. Ça a important toujours. Parce que, gardez qui ça le fait d'abord. Se mette sekuriti, se riske l riske. Li mette vil sou tabla, paske lodi degoup gen ka batay nou espas. Ou vle di m, les Amerike patan kontak ansanm ave gen sa wak tap touye moun nan peyi ya? Ou yon ten kontak? Organizasyon doa moun yo pat kone yo tap rekute ti moun rentre nan gen, ou yon te kone? E wakon yon nabagay li fe ki bel? Nasyon zinite di yo bali sipo, ou pou l deti le gen, i di non mersi ma prete, antre nou na prezout problem nan. Pase ki de problem ou ge lakay ou, jan nou souvan dil, rad sal ou bien lenj sal se la an fami ilan makus. Mm -hmm. Ki de bagay ka pase lakay ou, moun de yo vwazina yi pa kakone. Kit li santi nan denye nivou asen nou pou met kachene, pou nou rezout problem nou antre nou. De pou kit tel santi de yo mene, bagay la pral gayi pi red. Mm -hmm. Ou kakou problem lan, ou di ou pral cheshe supo. Page problem boujwen sipon nou. Me sa pral fò pa ka jem kagade moun nanjè ou. Se menm chante grangou. Ou grangou. Ouais. Mè si ke ou vire nan kizine nou ou wè e goun grensel. Wè fò wè pren grensel la metan balan ou. Kò travesse kaj wazine nan wè alman di manjè ou. Menm sou wè manjè tapras piye ou. Oui. Pase lò fin manjè manjè sa. Ite tou ye ven nan vantou. Sa kapabre te yon repou wò chpou pou jiska sko rentre batè ou. Mh mh. E, nan yi bouke le kle. Pou la rive mette sekurite la ka e li, gen plize aksyon l'poze. Li ma re chef d'eta. Li mm -hmm. ma re gro fonksyonne. Li ma re ti solda piti. E, organizasyon dwa moun apel e pepep dan le moda tse. Li di yo kle gade. Ou e, le yo tap touye moun nan patande nou konsa. Men jounen mm -hmm. jodi ya, Kade le map nete sekurite, moun ki vil le rab yo, ma pemet yo viv an pe, mwen nou finman de raje, eske se gang yo nou reme ou biye se populasyon, nou bezwen poteje vreman. Na i e bouke le di, mwen pa vle mouri, deklarasyon misye, mwen pa vle mouri, mwen pa pe, mwen pa pe mouri, tade byen makis, mwen ah, si. pa vle mouri. Mm -hmm. Ou ka toujou pa vle mouri. Me, pape mouri. Pase, mou mdou bagay, loun ou gè. Ou an sa mdou la, loun ou gè ou ka mouri. Ou pape, se pas kon pape mouri ki fò al nan gè. Me sa pa vle di kon vle mouri. Mi se si kon salve deklarasyon an. E bi li di kon sa, rezon ki fè ke mwen pape, kel ke swa sa ki te kapab rive, se paske m pa vle kite, sou nom la m te pase an tanke prezident, m pa te foun bagay pou m amelyore sityasyon, pou m chanje sityasyon, men pou ki sa la batay. Ben sur, ben sur. Ki donk, e, eh, fwa moun yo kompran, jodi an nou pa an tren de di ke, e, eh, fwa n fache avek on pep, fwa n fache avek Ameriken, fwa n fache avek Kanadyen, fwa n fache avek Ekwatoryen, Fon fache avek Colombien, il ne saji pa de sla. Sa ki importan jodi ya, se ke gom ba yorele nan politik an relasyon internasyonal tou, l'ekilibre, ou mi an la teori de l'ekilibre. Ki vle di ke mgon peyi, ki gon, mgon l'Etat, fom ba l'Etat sa posibilite pou l'kampè e pou l'dil avek tout Eta ki nan entire pal. C'est de ça que nous parlé, aujourd'hui. Donc, faut que nous mettons l'État campé Qui est capable de décider là bien avec le monde, qu'il partageait même intérêts avec lui dans tel moment. Par exemple, on a critiqué un monde qui n'a pas et Erdogan, qui est président de la Turquie. Mais Erdogan lui-même, c'est un pays là défend. défendre. c'est américain qui a aidé à défendre l'intérêt militaire. bien avec américain. Deux américains aussi ont de à défendre l'intérêt militaire. Libyan vek e, e Ameriken, ap si se la Chin ki ka edel enter, enterel. Libyan vek la Chin, jodi a ou di misye se kouto plizye bo, men, se sa menm ki je dekilibla. Se menm jan ou son moun foukou plen zami, men, chak zami dwe gen tempayo, ou pa kake moun zami, epi ou ignore plizye lot zami. Dok chak zami dwe gomba gako ka favel, nan mouman doni. Sa li eksemen mwen importan, e se Li dwe gen dimensyon sa pou n genyen. Wap wè pou nan yi bouke le djoul par gen, pou lè anvek Etas-Unis. Li zi ban yi bou lè anvek Kanada. Li wè se vwa de l'officiel ne palel, Ameriken. Li wè se vwa, m kwe ale yandou Mayorkas ki nan kesyon afen interior Etas-Unis. Li wè se vwa de l'ot ofisiel, fò se gen bon ofisiel Ameriken to kou e, e, responsable depatman d'Etat. Mr. Pajamblevini, porske l'estime ke Ameriken te kon posisyon kont Salvador. Anthony Blinken. Men, yo voye de lot moun, e Mr. Recevoir, Mr. Edzik, ke el pa yon problem avèk Ameriken, li va yon problem avèk Kanadyen, li va yon problem avèk Fransè, men li dwe permèt ke Salvador ka byan moun livle en fonksyon de yon terey ke l ap defon nan mouman an, se kon el li de sa ou moun genyen, ba man de pou gon li de pou al diyo mse de goche m kont Ameriken, e ba san li. Fokk, D'ailleurs, côté Haïti, il y a yeah, lui-même. L'histoire que Haïti lui-même rien, li il hein? doit permettre que l'Igénie position ça. Haïti doit grand monde pour bien un monde livré en fonction de l'intérêt que l'on défend dans le moment. C'est ça que nous besoin. J'ai dit, c'est l'Amérique qui a de nous en matière militaire. OK, aide, nous, elle pas aider nous, je ne peux pas aider nous. Chacho l'autre. l'autre. Si c'est la Russie qui a aider nous, n'aller contre la Russie. Même qu'on est pas facile. Parce que... Et ça, en relation internationale, zone d'influence. Eh bien, Mathis, c'est parce qu'elle n'est pas facile même pour faire, oui. Zone d'influence pas... américaine. Ils ne peut pas qu'elle là. inter ne pas rentrer. Ça, c'est une réalité. OK, mais qu'on a là, a, a. A, a a, c'est position pour prendre pour jouer un sac bon en Mélan. Parce que, ma clé, ensemble, il y a, a un petit pa pays qui sous côté nous, les États-Unis dominent. Mais ça ne veut pas dire que la sécurité est là, ça ne veut pas dire que misère à pas de niveau salakayo. Mais sa ma il y a des choses pour nous changer la caille par nous. Parce que ma claire ensemble, Dominique est en Rémi-Péil. L'ap manger, l'ap bail l'autre mosso, Mais dirigeant ici n'a pas de mentalité ça. Depuis que fin finis par se les mains avec l'autre, c'est ça. oui, pa pas bon en ma Parce que ma claire ensemble, si nous ne payons pas les gens qui pensait pour 12 millions d'habitants. Sityasyon pa p chanje. Mem si l ta ki te peyi da iti la la wisi, la la chine, la p jwen mezi pou tet li, la pre mezi pou tet li, l pa p panse pou lot haisyen yo. Paske map klayan sa ma mavo, mem apre, e, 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 kesyon esklavaj nou tobe nan la libetè, sa te toujou egziste. Yon esklav ap chanjou lot esklav ki pou fe esklav li. Ou ka kompren mentalite ya. Ou mm. haisyen, ta dem bien, oui, ou mm. se responsab, ou te pase senate, ou se responsab, Ou biye ou te pase magistra. Ou liye ou te batay. Travay pou chak sitwoyen an blok la gen kou ran lakay yo. Mwen kon san fe? Ou aranje yo, la jan gen yon waj ton go generatris met lakay. Waj te pil panosole met lakay. Mwen kon pou ki san fe lpoulot yo pa gen, pou ka chay sou yo. Lè la pli ap ton be ou pase generatris sou, touti si medam ki gen sou katia pou ka kouche yo, pou ka bayo kou, pou ka bayo enerji. Se sa wite. Oui. <laughs> ou pa pense pou lot yo, paske defwa moun, moun yo pa, pa mèm ale nan link sa makus. Kitè m'ekspliko. Papa m toujou dim, si ou pa batay pou moun ki nan entourajou, bie ou pap kabie, wavine get wap chay sou do, wap rayou. Exactement. Me si ke m travay, m reflech, e se sa ki son lidè tou. Lidè a son vizyonè. Lidè a se pa moun ki selman wè eterel, men wè eterel kolektif la. Neg la se li de, li se senate O liye ke l batay Pou zon nan ge wout makus Li prefere ashton Gwo masjine tet bef La pase nan troud loa La voye la bousou moun yo ki page masjine Moun yo pa kaparayou, yop rayou Men si ou te fe wout la E pou ashten masjine tet bef la Tout moun tap ge aksen, se vwe ki yo pa kashten Mim mak masjine avon, mi yo te kapab ashton tipiti Ou e plus Ou e selman pou tet ou E sou sa diya la E zafè lide ya, an pil nan nou, pwetèp pa kompren ni, pwetèp pa sezil bien, men goun gwo diferans ant lide avè ki chef. Eksaktèman. Ma bon chema trè simple. Mm -hmm. Ouè lide ya, alò, chef la dabò, li toujou vle ke se li menm ki pou devan. Goup la derye, De quoi? S'il tombe, le groupe là tombe tout. Clé. Parce que leur marché, c'est devant à regarder. Ou pas qu'à progresser dans le marché pour regarder derrière. Donc si vous position, c'est ou devant Et puis group la derrière, group la le groupe là derrière, c'est le groupe là qui a besoin de Là, on une position de chef. Ça veut dire que c'est le groupe là qui a poussé avancer. Des avantages y a ça, c'est que dès que tout le monde est démotivé. Oh, wow. L'idée, le groupe là devant, lui-même l'idée est. L'idée est parce que lui-même route là. Il a défini stratégie. Et c'est lui-même qui pourrait éviter que nous tous tombions dans le trou. Et une avantage qui est dans ce schéma, c'est que l'idée lui de chaque monde capable d'évoluer. Parce que le connaître n'est pas seul cas aller. Et nous, chaque déjà paré pour avancer parce que nous avons déjà route là déjà. Fon fè trez atensyon e se dimensyon sa an ban neg pa genyen. Wap wap wap, tout li de mette pep yo devan. Tout chèf mette pep yo dehè. Tout li de mette pep yo devan, yo wè e pep yo anvan. Tout neg ki gen foli chèf mette pep yo dehè doyo. E kom sim dadou, dep yo par la, pep la nan mera. Je dis dernièrement que y un problème que j'ai dis avec jean Bertrand Aristide, je ne petit, pas vraiment comprendre très bien. C'est le jean Bertrand Aristide dit que le film prend un coup d'état 2004, monsieur dit que l'on pas là, l'a, la fait noir la journée coule la nuit. Ça veut dire monsieur son super chef que vous depuis qu'il pas là, le peuple n'a pas exister. Alors que qu'on est qu'un leader qui que s'il n'est pas là, le peuple a continué à vivre. Et là, continué à vivre bien, parce qu'il quitte pour peuple là. Alors, il quitte Moun qui pour continuer à orienter peuple là. Toussaint l'ouverture, c'est ton leader. L'Europe à la Toussaint, il a un message là. Exactement. Et puis, il y a plus de problèmes. L'Europe à la Toussaint, que le à la Toussaint là, parce que... <laughs> la signature en Oui. Il compte de ça, parce que n'est-ce pas, On fait que l'Europe à la Toussaint la Révolution finie. C'est n'est pas de Toussaint prononcé. Et... Moi, ça, yu. Ça veut dire... Il y a un Ça veut dire c'est trop... pied-bois seulement. Mais racine, il faut songer que qu'elle est en pile. Et ces racines okay. ne peuvent pas que en pile l'autre pousse. Donc, c'est ça pour nous comprendre. Je dis y a une grosse différence entre les deux. Avec chef, nous sommes trop super chef. Nous manquons leader. deux. Nous manquons leader. deux. Donc, c'est... Sa pou n kreye jodi ya boku plus. Lide ya se pa ou moun ki kache de ou moun kap voye lepitou, lelfin nye pou vwa, lise chev kabine la pfelefe a doit, la pfelefe a goch nou. E pa sa, e sa nou. Ou lide ya jodi ya, nan sanye la, son moun ou bi, son gason bi ou moun ki kakampe ki di bon, nan jwet sa mantre la gen mouri la don. Oui, yon lide sa moun ki gen karakter. Oui, gen mouri la don e sambalman e kom dosye sensibyo la den yo gen a fey en sekurite ya, fom ka fey de chowa ki pou souke moun ki abitue la, ou ki nan sistem nan. Takou, e jwen souverenite par rapport avèk fos de sekurite nou yo. Li pa normal ki Etasuni, ki le Kanada, ki la Frans, yo pren bab rayo apare represif leta. La justi, alò, La police, l'armée, tous les services de renseignement, c'est eux-mêmes. Pourtant, 32 ans, pas de résultat. Marcus. Donc, il faut que y des gens qui viennent qui disent, on moun. essaye de l'autre, monde. On essaye de l'autre partenaire. On essaye de l'autre monde qui dispose. Parce que wa, tout le monde a souffert là. Il y a des gens qui en la, de temps que nous côté côté. C'est tant de temps tan que nous avons des leaders qui sont capables de sortir dans ce qui pour venir de côté, demander aux coopérations. Où est-ce que nous avons des coopérations? ooke nous a bousculé en jeu géopolitique qui dit que l'autre côté mais cette dimension pour gagner cette dimension pour gagner parce que les États-Unis pas faut cadeau la France pas faut cadeau Canada pas faut cadeau Canada lui même lui plus sous parce que généralement c'est États-Unis là la France lui plus facile pour mettre le haut toujours parce que lui même tous les États-Unis l'absuivent. la songez bien 12 janvier arrivé la France la en avant États-Unis mais elle pas fouti entrer sous sol là non, non, non. Canada là envoie aux États-Unis. Exactement. Libye a financé ce sol là. États-Unis, pas d'accord. Ils y ferment tout. Ils ferment bas, ils vont bon. il vont bon comme ça. Leur financer, libye a possibilité pour. Et la France et le Canada entrer. Exactement. Et la Chine te que tout pour La Chine t'as. En plein monde. La Chine t'as prétendu. En plein monde à Paris. Chaque événement dramatique malheureux qui arrive dans le pays, les États-Unis disent non. Fermez tout l'aéroport. Bloquez tout l'aéroport. Bloquez tout port. E lè m fin rentre pou m kontrole an dan. Sityasyon. Lè sa se mwen ka di kote Intel brale, kote Kanada brale ki te la France brale. Nè, nou tout se ti konkou, se ti, e afe nou m vin regle, e ti vol, e ti vol nou nap fe, pou ti pose, mè se mè m ki dan zon nan, l'Ameriko sa Amerike, pou pose mè su, nap ka mè nou. Pou pose.